m ap salye laprès pou bon travay l ap fè nan kominote ayisyèn nan. Se avèk anpil regrè, avèk anpil endinyasyon ke nou wè se yon pakèt moun ki, dè pèsòn ilego, dè moun ki pa gen lejitimite, dè moun ki sezi dè pòs epi ki vin vle fè lalwa nan peyi a. Kòm nou nan yon sosyete, se babari, nou nan yon sosyete se ilegalite, se banditis k ap dirije, e tou nòmal pou sa rive la. Ariel Henry antanke yon nèg ki pa pase devan palman, antanke yon nèg ki ilejitim, antanke yon moun ki pa gen moral, antanke yon swadizan ke, kòm yo di tout doktè toujou mechan, kòm mwen Ariel Henry, li panse peyi a se yon bis nourit nan men l pou l ap fouye nan mouda pèp la. Antanke yon doktè chalatan, m ap di w bagay gaz sa w ap manyen an. Bagay gaz sa w ap manyen an. Kòman w ka konprann? Yon nèg di w l ap moute gaz. O, gaz, gazolin nan, li te 41 dola, l ap moute l 50 dola. Sa gentan moute yon premye pa, gen moun si l te konn ap travay pou 10 dola, l ap toujou travay pou 10 dola. Sa gentan pwouve w li p ap gen kòb pou l peye, pou l peye, pou l peye bagay la. Imajine w, si m te konn fè kous 10 dola, èske m ap achte yon galon gaz pou 50 dola kounye a m pral fè menm kous 10 dola a? E moun nan li menm ki pral moute m nan, kote l pral jwenn kòb pou l pote l? Oke, ou di w ap moute gaz dyezèl. Tout gwo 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 bis ki nan lari yo, tout madan sara yo, e pa machin gazolin yo moute, se machin dizèl yo moute. Sa gentan yon dezyèm pa pou moute w se manti nèg y ap bay. Lè w pale de gaz kewozèn nan, se gaz la, malerèz yo ki konn gen ti recho lakay yo t pa ka achte gaz pwopàn nan pou yo mete, pou yo fè manje lakay yo, ou di w pral moute. Kounye a, jan nou gon peniri la, jan nou gon yon lafamin la, nou gen plis pase 5 milyon moun ki pa ka manje nan moman an, nèg, pou moute w nèg yo tèlman se yon pakèt nil o sipèlatif. Se yon pakèt kreten ki gon kretinis lakay yo ki fò. Pou m pwouve w, yo gen lòt kote yo te ka chache kòb la. Nan sektè ke m ye a, lè w pran an pwovens, lè w pran andeyò, kote yo rele andeyò ki lwen yo, plen moto ki pa gen plak, ki gen nèg ki pa gen asirans. Yo te gen, leta te gen dwa chache kòb sa. Oke, men yon lòt kote yo te ka jwenn kòb ankò. Nan kontrebann k ap fèt sou fwontyè a, pwodui dominiken yo k ap antre sòti an. Sa fè leta a pa t al chache kòb la. E pou m pwouve w, se yon pakèt vòlè k ap tann se 7 fevriye a k rive. Y ap tou pwofite vòlè, y ap tou pwofite apovri moun. Mwen menm, sèl konsèy n ap ba, n ap ba yo antanke chofè moto, kòm yo vle manyen gaz la, fò yo pa bliye 6, 7 sa k te pase nan peyi an sou Jovenel. Kòm yo panse pèp la ap dòmi, kòm nou konprann kou an, nèg yo chwazi fè bandi yo, bandi deta yo, bloke 5 depatman nan peyi an, pou moun pa viv alèz. Nou konprann kou an. Lè nèg yo chwazi fè lòt nèg ki anba lavil yo, swadizan ke nèg je nèf, m pa bezwen konn kòman l ye, bare peyi an pou yo ka fè yon enpak sikoloji sou moun. Ok, ane pase, e André Michel. Demagòg, s on, kòman m te ka di la, s on fotè de twoub, se yon avoka ransè, zoukoutap, ki pran plezi pou l pase, pou l pase moun nan rizib. Depi l fin manje, manje si vant li plen, epi l ap vin, l ap vin trip sou malere. Mwen, e pa non sèlman m se yon chofè moto, men m se yon militan tou. Sa ka rive m ka ap apiye sektè demokratik la pa rapò ke pou jan yo te, m pa engra, pou jan yo te ede n goumen, nou, yo te anbrase batay popilè a, men nou pran kou trèt avè yo. Si gon mesaj w ap voye bay sektè oubyen bay pouvwa an plas la, ki mesaj li ta ye? Mesaj m ap voye ba yo, kòm se yon pakèt initil, yon pakèt voryen, e kòm nou gen yon doktè nan tèt li, kòm doktè toujou kriminèl, paske lè yon nèg chwazi ke li konn ap pran bis nouri pou l fè vye operasyon pou l ap tiye moun nan lari an, m ap di l pèp ayisyen an p ap pran bis nouri sa, manje ranje sa l bezwen mete sou gaz la, nou p ap pran l nan men l. E pa dòmi n ap dòmi, nou menm chofè moto, nou menm militan. E pa dòmi n ap dòmi. Sa ka rive, batay la vin gon yon lòt reflèks, nou reflete yon lòt jan. Men pa bliye nou menm, nou vann zouti nou, nou pa bliye metye a. Ok, mèsi. Nou salye tout moun ki pral tande emisyon an. Pou mwen, aksyon n ap di nan antanke militan SDP, m te SDP lè yo te di yo p ap chita avèk Jovenel, lè yo te di yo p ap al nan konpwomi avèk PHTK, m te SDP. Lè yo te konn di yo pral nan tranzisyon de Witty, m te SDP. Jodi a m pa SDP. Paske jodi an, nèg yo te konn di yo p ap chita Michel avèk PHTK, yo p ap chita avèk nèg ki lapide 4,2 milya de dola, jodi a nou wè nèg SDP yo, André Michel, Eric Apè, y al fè konpwomi avèk Martelly. Pa bliye Martelly lapide 4,2 milya de dola, André Michel m ap raple w. Jodi a si Lamontay lakay ou pa gen wout, se kòb sa a zanmi nou Venezyela pran, te prete nou pou te fè wout Lamontay la, jodi a Martelly lapide. Jodi a Ariel Henry te minis afè sosyal sou gouvènman Martelly an, te minis enteryè sou machin Martelly, li se. se pati de moun ki lapide 4,2 milya de dola a. Tout moun konnen ministè afè sosyal, ki bidjè l genyen, ki bidjè ministè enteryè genyen, ki rezilta Ariel Henry. Se pa sèl Martelly ki lapide kòb la. Ariel Henry lapide l jodi a. M pa wè pou sa w al fè konpwomi avè l. Jodi a nou ta konn te di pèp la pran lari lè Jovenel Moïse te deside 3 15 goud sou galon gaz lan. Ou te di pèp la pran lari, ou te di moun depi moun ap ka moute gaz lan li se kriminèl. Jodi an lè m gade kiyès ki pral anonse gaz lan jou yo pral di gaz la moute an, se Rika Pierre ki ap defann pèp la. Kote mwen menm avè l te konn nan kòt a kòt nan lari an, kote nou te tout Miragwàn, nou te Tigwav ansanm, jodi an l anonse l. M ap di w, m ap raple w Rika Pierre. Jodi an, pi gwo mal ou fè peyizan lakay ou fè matant ou ki se yon machann fritay nan Tchòt, se lè w moute gaz kewozèn nan. Kote ou konnen l pa gen aksè a kouran, ou konn sa trè byen. Kote n kase pwent peyizan yo, mwen menm jodi a kote nan Jakmèl, sot nan Jakmèl lan, nan komin Jakmèl lan, lè pou m al nan vil Jakmèl fò m leve depi a katrè di maten pou m rive Jakmèl a nevè. M ap mache lè fini m ap mache epi m ap pran moto pou 1000 goud. Jodi a, peyizan se avè l yo sèvi André Michel, a gaz blan yo sèvi, Rikabyè, se avè l manman w papa w te sèvi, te konn limen lanp pou te gade w lè leswa. Jodi a nou asèpte moute gaz blan an sou do peyizan an paske leta, moun sa yo leta bliye yo. Leta chonje yo e nou menm politisyen yo nou chonje yo. Sèl lè gen eleksyon pou nou fè kanpay politik nou chonje yo. Depi eleksyon fini, nou bliye moun sa yo. Jodi a nou kase l. Jodi a pa sèl Babekyou, ni Izo ki mechan. Pa sèl Babekyou ki fè masak Lasalin. Jodi a Rika Pierre montre pi gwo masakrè anndan peyi an. Lòske yo antre mwen menm jodi a si m te nan plas m te minis nan, m te minis nan gouvènman Ariel lan, lè l pran desizyon pou nou te moute gaz blan, m t ap di prezidan, m t ap di Ariel non. Li pa t dakò m t ap demisyone. Paske jodi, paske m konn peyizan andeyò yo se avè l yo sèvi. Ki pou sa nou fè peyizan yo sa mal? Epi vire tounen depi nan laprès n ap pale de peyizan an. Nou tou pran peyizan pou mondo pou nou fè, pou nou fè chwa kapital politik nou. Kou n rive nan pwen sa n bliye yo. Kòman sa se fè? Jodi a sa fè nou di nou militan Channmas radikal. Apati demen vandredi a, nou mande tout militan kore an pou n pran batay nan Channmas. Paske nou menm nou se pit peyizan an. Tout militan yo, nou se pit peyizan moun andeyò yo. K ap itilize. Yon moun sot andeyò vin achte galon gaz blan an nan ponp 353 goud. Li peye machin, li vin avè l, li vin isi. Li mache, lè li nan machin al peye moto ankò. Lè l pral detaye l pou vann li an detay, sa yon peyizan rele bofi gaz lan. Ou ki dwa, peyizan ki pral achte bofi gaz lan pou 353 goud nan men yo, pri galon an. Pou sa n fè abi? Se pi gwo mal nou fè peyizan yo. Nou fè malere andeyò yo. Moun leta bliye yo, pa konn egzistans yo. Poukisa jodi an nou di non al di la? E nou di André Michel, si se pou m asèpte gouvènman Ariel lan pou moute gaz lan, m pa SDP. E m pa bezwen kontra paske peyizan yo pi enpòtan, paske manman m se andeyò l ap viv, paske m se pitit peyizan, se andeyò m fè premyè etid mwen, m fè primè m, m aprann konn A nan men yon peyizan. Se yon peyizan ki te montre m di A, ki dekwoche m di A. Jodi a nou wè gaz la monte, nou wè André Michel fè silans. Kòman w konprann silans mèt André Michel la? Paske jodi an, li pa ka pale, li t al pran 11 kontwele bon gou sou pretèks moun nan sid yo viktim nan men Renòl Dib, jodi an, li, yo bwè lèt lan, menm bwat la nou pa wè kote yo jete paske gen moun ki fè lanp avè l, t ap pran bwat la, te ka fè lanp avè l, menm kote yo, menm kote, menm wè moun yo pa wè kote yo lage bwat lèt, bwat lèt yo. Yo tou bwat la, yo genlè foure tou yo sere lèt bwat la, oswa lage l nan lanmè. Se paske jodi an, l moute gaz lan pou l ka peye Renòl Dib. Pa bliye lè, lè Nènèl ap goumen pou l gen bmpad lan, se pou l ka al jere, peye Renòl Dib. 11 konn trele bon kou an, se sou do nou, se sou do peyizan an, n ap di Nènèl, krim sa w fè a, li pa gen pri. Jodi a pa sèl Babekyou krim, ki kriminèl. Ou montre w pi kriminèl ke Izo pou bloke Matisan. Jodi a, olye m konnen Rika pral rive, pandan l rive nan ministè planifikasyon, li pral planifye pwoblèm ensekirite peyi, sekirite peyi a, kote moun pa ka travèse pou y al la nan sid, pou y al la sidès, pou y al nan grandans. Jodi a, se planifye l planifye mizè pèp lan. Tout moun konnen gaz la se yon pwodui transvèsal. Depi gaz la moute, tout pwodui moute. Jodi a, dlo prazon yo rele sa k rele dlo gazyez lan, dlo prazon rat la, li riske gen yon bagay ki rele sa k rele towo an, li pral vann 100 goud. Kounye a li te vann 15 dola, kounye a li riske vann 100 goud. E peyizan andeyò, kòman yo pral peye yo? Yo pral peye l 125 goud, 250 goud. Pou sa n fè yo abi a jodi a? Nou moute gaz lan paske jodi a André Michel, menm lè Jovenel Moïse te chwazi mete 15 goud sou gaz lan, ou te di pèp lan, ou te di tout moun ki deside moute gaz la sou do malere yo, yo se kriminèl. Ou menm ki sa w ye kounye a jodi a? E nèg ki moute gaz la, sa yo ye yo menm? Yo pa kriminèl? Ou pa di anyen. Epi jodi a, Rika, kote nèg yo mete 153 goud sou galon dizèl la ki te vann 253 goud, paske 203 goud, paske galon dizèl la te vann 130 goud. Jodi a moute 353 goud. Rika, ou menm André Michel, kòman santi w lè w Rika, lè w tande gaz la pral moute pri sa yo, ou pa di Rika pran rekil sou li. Di non, Ariel p ap ka monte. Jodi a w monte nan pòs planifikasyon, e pou sa w t ap goumen planifye mizè pèp lan, ou planifye avni nou. Lè w te di militan yo, pran responsablite nou de barikad la, barikad la se avni nou, se paske pou te ka moute gaz la, pou te ka soti. Jodi a nou konprann nou di André Michel pa chantèl mately. Jodi a nou nan fen dane! Se nan fen dane a nèg yo chwazi moute gaz lan. Tout moun konnen fen dane, kisa l reprezante pou peyi an, se dat fèt. Jodi a ou pase yon kote ou pa wè tout kay yo kanpe, menm wè penti yo fin TB ki te sou kay yo, wè penti yo TB ki sou kay depi tann dat. Ou pa konn depi ki sè yon moun pentire kay li. Nou konn lè fen dane rive se lè moun yo prale pentire kay yo, gen moun ki te konn kite aktivite yo, pral nan likidasyon, gen malere, malerèz ke n ap peye sabotay, paske lè fen dane rive, pral gen aktivite, yo pral fè yon ti kòb anplis. Yo di w ap goumen lè fen dane pou yo jwenn men sòl la. Tout mande mèt manman sòl la, manman sabotay la, e nan mwa desanm pou yo ba yo men pa yo a, paske yo prale pou al nan likidasyon. Jodi a nou pa wè sa yo rele resi machann. Yo konn rele moun sa yo resi machann. Nou te di ap di likidasyon nou pa di resi machann. Jodi a nou pa gen sa ankò. Nou kraze peyi a. Nou te di Jovenel kraze peyi, PHTK kraze peyi a pandan 10 an. Enpi pandan 12 an nou menm André Michel vin kraze peyi a nan 3 mwa. Nan 4 mwa SDP, sektè demokratik lan, te fè pati de li an, te konn ap kanpe boule kawotchou pou li an, kraze peyi a pandan 3 mwa. Jodi a. Jodi a nou pa wè zam dlo nan men timoun yo ankò. Jodi a nou kwè nan lè pase Matisan, jodi a nou wè 2 ti jèn, se gwo galil M4 pye atèt nan men yo. Kote nou konnen lè fèt, tout timoun an, timoun andeyò ap goumen pou vin Pòtoprens, pou vin wè matant yo, ap achte ti poul pou matant yo. Kote timoun isi ap goumen, yo achte ti jwèt pou y al andeyò, pou y al wè grann yo, se yon fyète l te ye. Jodi a pa gen sa ankò. Tout bagay kraze. André Michel, nou konnen an 2004, ou te kanpe, ou te di, malere, malerèz pa konn nan fèt. An 2019, ou te kanpe, ou te di menm bagay lan, malere, malerèz pa konn nan fèt. An 2024, lè gen yon lòt gouvènman, sa w pral di kounye a la a? Ou pral di pit malere, malerèz pa gen dwa a edikasyon? Jodi a nou di popilasyon an kale je nou, André Michel sa a, ki se peyizan menm kote avè l Jakmèl la, se pi gwo kriminèl li ye, se yon nèg ki se yon kansè pou Ayiti, nou pa ka konsideré l nan peyi nou. Jodi a mwen m di André Michel, jodi a mwen m koupe fache avè w kòmsadwa, paske ou kontribye kase pwèt manman m k ap viv andeyò a, ki pa ka gen aksè a kouran, se gaz kewozèn nan, gaz dizèl la, se blan an se pou l sèvi met nan lanp lan. Jodi a nou kontribye menm kote nou mete yo. Jodi a nou mechan, nou kriminèl. Mèsi bokou. James di nou non, antanke yon militan, kòman w konprann ebyen monte gaz la? E m ap salye laprès an jeneral pou tout gwo travay ke y ap fè espesyalman tout gwo medya an liy yo. Mwen menm, m ap bay e di sa m panse de moute gaz la. Jodi an, nèg yo vle moute gaz la. Omwen, gaz lan te ka moute sèt, yo te ka pase men nan pwodui nesesite yo. M pa ka manje, nou tout pa ka manje nan yon peyi, gaz ap moute. N ap di, nou menm nan Chandmas, e jodi an pa pli ta, nou pral fwape minis Ariel Henry. Paske jodi an li klè, nou di ke nèg yo, se de nèg nou t ap batay ansanm avè yo, se de nèg ki pa t konprann nou menm antanke lajenès, fòs batay nou ke n t ap mennen ansanm avè yo. Jodi an, lè nèg yo di y ap moute gaz, mwen gon grenn kesyon m ap poze tèt mwen. Lè Nenel Cassy tande Ariel Henry pral moute gaz, lè Ricard Pierre pral tande Ariel Henry pral moute gaz, lè ke André Michel pral tande Ariel Henry pral moute gaz. Ansanm de nèg sa yo, kisa yo di tèt yo? Èske nan pouvwa sa ke yo te rantre an, èske yo pa fini avèk tèt yo? Rezon, paske m ap remoute yon ti listwa tou piti, an 2016, lè ke 2016 gaz la ta pral moute, m te tande yon ti mesaj tou piti nan men senatè Nenel Cassy, ki te di yon pèp ki grangou. E m te tande yon ti bagay tou nan men Mèt André Michel, ki te pale avè pèp la, li te di asime responsablite yo. Jodi an kòm gaz la pral moute, kisa nèg sa yo genyen nan djakout yo, yo pral di pèp la pou yo fè. Men nou menm o nivo de Chandmas, nou pral asime responsablite nou dè demen. Antanke yon militan SDP, jodi a pou batay nou t ap mennen, èske nou pa regrèt? E mwen p ap di ke m regrèt dèske m t ap batay andedan SDP. Okontrè, mwen vin gen plis fòs antanke jèn e nou menm, ansanm de jenn gason a jenn fanm k ap fè politik o nivo Chandmas, nèg sa yo demoutre nou kisa yo ye. Nèg sa yo te vann nou Jovenel Moïse antanke nèg ki te pi vyolan, nèg ki te pi vòlè, nèg ki te pi grenn 5. Lè ke n vin fè yon analiz, nou wè nèg sa yo pi mechan. Pa bliye, Se menm mèt André Michel sa ki te di Ariel Henry se nèg Babekyou bay kòm premye minis. Jodi an se menm nèg sa yo ki rantre andedan pouvwa Ariel Henry an. Jodi an m ap mande nèg sa yo, kisa pou yo fè, kòman yo santi yo lè yo rantre nan yon pouvwa. Pandansetan, se menm yo menm ki t ap denonse Ariel Henry, se Babekyou k bay li. Jodi an, si pa Babekyou k bay nou mesye, nou pi mal ke Babekyou. Men, sof ke m ap di, lajenès pral mete de bra, mete fòs yo pou nou fè batay sa. Paske batay sa se batay nou li ye, nou p ap kite l kanpe nan wout. Se konnya k pral gen batay paske nèg sa yo nou pral batay kont yo e nèg sa yo tou fin atè. Si ke nèg yo pa retounen ni André Michel ni Ariel Henry e m ap di ni e mesye yo mete nan afè planifikasyon an tou. Ricard Pierre. M p ap site non nèg sa yo paske lè m site non yo, yo ban m tèt fè mal. Si ke nèg sa yo pa retounen sou desizyon yo, Channmas pral mete yo nan vrè plas yo. Pase kòm yo gentan fin a tèt yo deja, nou menm lajenès nou pral pran pozisyon nou e batay ke nou pral mennen an, se yon batay ki rele san lidè. Lè n di san lidè, nou pa bezwen lidè ankò pou ap mennen nou, se nou menm ki pral fè tout bagay epi nou pral jere tèt nou, vin fè batay nou, epi lapolis asime responsabilite w, demen se Channmas pral frape. Mèsi bokou.